that we had just began a series together of what is a faithful and a healthy church. Premyèman, w ap konnen ke nou te kòmanse, nou fèk kòmanse yon seri ki baze sou kisa yon legliz ki an sante, yon legliz ki fidèl ye. But secondly, I did say that I will continue the series in February. E dezyèmman, m te di ke n ap kontinye seri a an fevriye. But after my sermon last week, Brother Farrow said that, you know, he had humbly asked, you know, he said, if I would just continue straight forward. So we appreciate that. Aprè mesaj mwen an semèn pase, frè Farrow te abòde mwen, li di m ke li panse li mye pou nou pa sote, pou nou kontinye avèk seri a. So that's why I'm here today. So I am sorry if you weren't expecting me. Se poutèt sa m la jodi a. Donk, eskize m si pa figi m ou te wè. So our passage was found in First Chronicles chapter 16, 1 Kronik, 1 Kronik, chapitre 16. Verses 29 to 31. We're not going to, I'm sorry, from 23 to 31, but we're not going to stay there today. 1 Kronik 16, vèsè 23 a 31. Nou p ap rete nan tout, nou pa li tout kounye a la. We asked last week, in answering this question, what is a healthy church? Nou te eseye reponn kesyon sa semèn pase a. Kisa yon legliz an sante ye? And I said that there are about 10 marks of a healthy church that I Nou wè ke gen apeprè 10 mak de yon legliz ki an sante. And if you remember, we noted that there is a difference between being alive and being healthy. W ap sonje tou nou te wè gen yon diferans ant être vivant et être en santé. So we can be a church that is, by definition, a true church, Nou kapab, pa definisyon, yon legliz ki se yon vrè legliz, but in fact not healthy in the way we are expressing our church. Men ki sepandan pa an sante fason ke nou eksprime nou antan ke legliz. And I want to, before we begin, I want to ask you a question. Avan nou kòmanse, m ta renmen mande yon kesyon. If I were to ask you all to take out a piece of paper, Si m ta mande nou chak la pran yon ti mòso papye, and I want you to write out the 10 different marks that you would come up with of what you think a healthy church should look like. E si m ta mande nou chak ekri 10 mak ke nou panse ki defini yon legliz an sante. What are the marks that you would personally come up with? Ki mak ou panse ou menm, pèsonèlman, t ap vini avèk? And why would you come up with these 10 different items? E ou t ap bay repons tou, poukisa k fè se mak sa yo ke ou chwazi? The reason why I tell you this is because I want you to compare whatever your list is to the list that I provide. Poukisa m mande w sa? Se paske m ta renmen w konpare lis ke w gen nan tèt ou a avèk lis ke mwen menm m ap pral ba ou maten. And as we're going along in this series, Donk, pandan n ap kontinye ak seri a, it might help to challenge you donk, sa ka ede ou mete yon challenge oubyen to think of why I decided to use these 10 different items. Ou ka rive wè poukisa fè ke se 10 mak sa ke mwen menm mwen chwazi. And so last week we began with the first mark. Semèn pase, nou kòmanse avèk premye mak la. The first mark of a healthy church is a church that preaches the gospel. Premye mak de yon legliz an sante, se yon legliz k ap ansenye levanjil. It means that we should never ever graduate from the gospel. Ou te wè ke nou pa ta sipoze janm gradye de levanjil. And when I say the gospel, Lè m di levanjil, I want to be clear m ta vle klè. that the gospel is about Jesus Christ, Levanjil n ap pale a, se levanjil au sujet de Jésus. Who he is, Kiyès li ye, and what he has done for us. E kisa li fè pou nou. I want us to always be reminded of this truth. M ta renmen nou toujou sonje verite sa. And that we don't just run into just preaching morality. Donk, pou nou pa sèlman preche sur l'immoralité. That we don't just speak, that we don't just teach people about these characters in the Bible. Nou pa sèlman ap ansenye moun de lòt karaktè sa yo ke nou jwenn nan Bib la. But we want to draw everybody to Jesus Christ. Men nou vle rapwoche tout moun vè Jezikri. And Him crucified. E Jezikri krisifye. Today we will touch on our second mark. Jodi a, nou pral touche dezyèm mak nou an. The second mark of a healthy church Dezyèm mak yon legliz ki an sante, is that it should be a ministry li ta sipoze yon ministè that is focused on the glory of God. Ki fokis sur la gloire de Dieu. So, what I mean by that Sa m vle di, is that it should be a God-centered ministry. Sa vle di se yon legliz, se yon ministè ki gen Bondye o sant li. Now, there's a difference between last week's versus this week's sermon. Gen yon diferans ant mesaj semèn pase a a mesaj jodi a. See, last week we talked about Jesus Christ and Him crucified. Semèn pase, nou pale de Jezikri e Jezikri krisifye. That we should always remind ourselves of who Christ is and what Christ has done for us. Ke nou sipoze toujou sonje kiyès Jezi ye e kisa l fè pou nou. But today we're focused on the glory of God. Jodi a, nou fokis la se sur la gloire de Dieu. That God is at the center of all that we do. Ke Bondye li o sant de tout sa n ap fè. And the God is the reason for why we do everything that we do. E ke se akoz Bondye n ap fè tout sa n ap fè. Now, what does that mean, being a God-centered church? Kisa sa vle di pou yon legliz ke se Bondye ki o sant li? It's another way to say that we exist for the glory of God. Se yon lòt fason ke w ap di tèt ou ke rezon sèl ki fè m egziste, se pou la glwa de Dye. In fact, that is all our purpose, even beyond the local church. E dabò, sa se dezi oubyen bi chak moun an deyò de legliz lokal la. We remember in Corinthians it says, "So whether you eat or drink, do all to the glory of God." Ou sonje Pòl di nan 1 Korentyen, kèlkeswa sa w fè, ke w manje ou ke w ap bwè, fè tout bagay pou la glwa de Dye. So, a God-centered ministry Yon ministè ki gen Bondye o sant li, is different from a man-centered ministry. Li diferan de yon ministè ki se lòm ki o sant li. Do you follow? Paul says in, oh, I'm sorry, wrong one. Yes, I'm sorry. Paul says in 2 Corinthians 5, verse 9. Pòl di nan 1 Korentyen, 2 Corinthians. 2 Korentyen 5, vèsè 9, "Whether we are at home or away, we make it our aim to please the Lord." Pòl di la nan lèt li a, nan 2 Korentyen ke ou lakay ou, ke ou lwen, men pèmèt ke se sa ki ou pwente sou li, ki se la glwa de Dye. So the direction of our lives should always be to please God. Donk, direksyon lavi nou ta sipoze pou nou toujou fè Bondye plezi. It is not just ministry, it is in everything that we do. Se pa sèlman nan ministè, men se nan tout sa n ap fè. In Galatians chapter 1, verse 10, Galat 1, vèsè 10. It says, "Am I now seeking the approval of men or of God?" E otè a di, èske nan sa m ap chèche apwobasyon lòm oubyen apwobasyon Bondye? He said, "Am I striving to please men?" Èske efò m ap fè la, se pou m fè lòm plezi? Hear what Paul says. He says, "If I were still trying to please men, I would not be a servant of Christ." Li di, si m te toujou, si se sa m t ap fè la, eseye fè lòm plezi, ebyen m pa t ap yon sèvitè Bondye. So the question that you ask yourself, La kesyon ke w ta sipoze mande tèt ou, if you ever move to Florida, si w ta janm deplase al rete Florida, or if you move to Texas, oubyen w al abite Texas, or wherever you go, nenpòt kote w ale a, you say, "How can I know that this is a God-centered ministry or a man-centered ministry?" Kòman w ap ka diferansye si nan ministè w ale a, si se Bondye ki o sant li oubyen si se lòm ki o sant li? Well, first of all, Premyèman, if we do not glorify God, we are going to elevate man automatically. Tout lè fwa ke w pa glorifye Bondye, ebyen se lòm w ap leve. A mark of a ministry that wants to please man is that they would always tell you things that you want to hear. Yon ministè ki se Bondye ki o, se lòm ki o sant li, se yon ministè kote yo toujou ap di bagay pou fè w plezi, pou fè w kontan. They may never preach against sin. Yo, se yon ministè ki ka pa janm preche kont le péché. They will never tell you a difficult truth. Se yon ministè ki ka pa janm vle di w yon verite ki difisil. They will always accept you in your sins. Yo ka toujou aksepte w nan peche w la. There are some big churches, mega churches, Gen yon pakèt gwo legliz, legliz sa nou rele mega church. And some of those pastors, they say that they do not want to preach against sin. Gen pastè ladan yo ki di ke yo pa vle preche kont le péché. And if you find yourself in that church, Si w ta twouve w nan legliz sa, then that is a church that is man-centered. W a konnen ke legliz sa se yon legliz se lòm ki o sant. A church where that is God-centered Yon legliz ki fokis sou Bondye. Will tell you the truth even when you don't want to hear it. L ap di w laverite menm kan ou pa vle tande l. And I'm not even talking about just the pulpit, M pa sèlman di w lè w sou chè a, but even amongst us, Men lè nou nan an mitan nou, o milye nou, as brothers and sisters, nan fratènite frè ak sè, we should be willing to tell each other the truth. Nou ta sipoze toujou prè a dire la vérité l'un à l'autre. That you tell someone if you find that they're lacking in an area, you can tell them the truth about themselves. Si w twouve ke gon kote nan lavi moun sa ki gon mankman, fò w ta gen kouraj pou di l sa. So I want to warn you. M ta renmen avèti w. Do not think a church is better just because it's bigger. Pa panse yon legliz se yon bon legliz, yon meyè legliz paske li pi gwo legliz. Just because so many people are going to this specific ministry, do not think that it's a more faithful church. Jis paske yon pakèt moun ap kouri dèyè yon gwo legliz konsa, pa vle di ke li se yon legliz ki fidèl. Now, I'm not saying that because they're big that they're unfaithful. An menm tan, m pa di tou yon legliz ki gwo legliz pa yon legliz fidèl. But I'm saying that that is not necessarily the evidence of a faithful church. Men m ap di ke li pa nesesèman yon mak de evidans ke se yon legliz fidèl. Another thing that we should be careful with is a ministry that is always self-focused. Yon lòt bagay ou ta sipoze veye sou li, se yon ministè ki fokis sou tèt li. What I mean by that is that if we want to truly strive to be a God-centered church, Sa m vle di pa la, si w ap eseye fè efò pou ke legliz kote ou ye a se Bondye ki o milye li, we should be reminded that God is bigger than this congregation. Fò n toujou sonje ke Bondye li pi gwo ke kongregasyon sa. That we're not just only focused within ourselves. Ke se pa fokis la se pa sou nou menm sèlman. Even that's why we do what we call on our first Sunday when we do the extra offering. Tèlke lè nou premye dimanch nou fè yon dezyèm ofrann lan. And when we're blessing other ministries or we're blessing other people, Nou beni lòt ministè, lòt moun avèk ofrann sa. Because we understand that God is not just only here. Sa vle di ke nou konprann ke Bondye se pa sèlman la a Kanasi li ye sèlman. So many churches, Anpil legliz, they want to say, "Oh, let's get a bigger building and let's keep getting bigger and let's keep getting bigger." Yo di, ann nou achte yon pi gwo legliz, ann nou bati yon pi gwo legliz, ann nou vin pi gwo e pi gwo. And their desire is that they would be the biggest church in America. Dezi yo, se pou yo ka gen pi gwo tabènak an Amerik la. And so what ends up happening Sa k rive lè konsa, is that they become so self-focused yo vin tèlman fokis sou tèt yo, that they don't see what God is doing outside of them. Yo vin pa wè sa Bondye ap fè andeyò de yo menm. Maybe God might want us Petèt Bondye vle nou to go plant a church another place. Vle nou al plante yon legliz nan lòt zòn. Why? Because we understand that God is bigger than Canarsie. Poukisa? Se paske nou konprann ke Bondye pi gwo ke Canarsie. So we should not be concerned with the size of a church, but its faithfulness to the Bible. Donk, nou pa ta sipoze konsène sèlman avèk mezi, lajè legliz ou a. Men lajè Labib. We need to be more concerned with depth than we are with size. Nou ta sipoze plis konsène nou de pwofondè olye de lajè. What does it mean if we gather a large crowd Sa sa vle di lè nou rasanble yon gran asanble and 60% go to hell? Epi 60% ladan yo ale nan lanfè. It's better that we have a small crowd Li preferab pou yon ti legliz, yon ti gwoup tou piti, and that everyone makes it to heaven men tout moun la yo ale nan syèl. and everyone is faithful in Christ Epi tout ti gwoup sa yo fidèl ak Bondye. than to have a crowd of 4,000 Olye ke pou yon gran legliz de 40 000 moun, and most of them end up in hell. Epi majorite ladan yo tonbe al nan lanfè. It's faithfulness that we're looking for. Se lafidelite ke n ap chèche. Look at Matthew 25, verse 23. Gade Matye 25, a, vèsè 23. Matthew 25, verse 23. Matye 25, vèsè 23. Look at what Jesus says in this parable. Matye 25, 23, ann nou gade sa. It says, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Enter into the joy of your master." Son maître lui dit, C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. You see, notice the word. Gade kisa mo a di. He says, "Good and faithful servant." Li di bon e fidèl sèvitè. Look what Jesus says. Gade sa Jezi di. He says, "You have been faithful with a few things." Li di ke tu as été fidèle en peu de choses, dans peu de choses. Did he say you were faithful with a lot of things? Èske li di ou te fidèl nan yon pakèt bagay? He says, "You've been faithful with the little few that I gave you." Li di ou te fidèl nan ti pòsyon ke m te ba ou a. He did not say, "Well done, you were a mega church." Li pa di ke byen fèt paske ou te bati yon mega church, legliz. He did not say, "Well done, because you're a famous pastor." Li pa di ke trè byen paske ou te yon pastè ki te fame. He says, "Well done, faithful servant." Li di trè, trè byen, bon sèvitè. Faithful means that you are the little that God has given you, Fidèl vle di la, nan ti kras ke Bondye ba ou a, you work with that little that he gave you. Ou travay avèk ti sa l ba ou a. You're not looking to say, "Oh, I want more, I want more." Ou p ap chèche di, monchè, m bezwen plis, m bezwen elaji plis. Would it be nice to have more people? Èske l pa t ap fè bèl pou nou te gen plis moun? Yes. Wi. We would love to welcome the world. Nou ta renmen akeyi mond lan. But what we're saying is that that's not what we're after. Men sa n ap di, se ke se pa dèyè sa n ap kouri. What we're after is just being faithful with what we have today. Sa n ap chèche, se èt fidèl nan ti sa ki nan men nou jodi a. Remember what Jesus says to a large crowd in Luke chapter 14. Sonje sa Jezi te di avèk yon gran, yon foul ki te trè laj nan Lik chapit 14, 14. Lik chapit 14. I'm not going to read it word by word, but it's in verse 26, but I'm not going to read the whole thing. Lik 14, vèsè 26. Pretty much, I'm going to give you the background. M ap sèlman ba w ti ide. In the passage, it says that there became a large crowd that started following Jesus. Labib di ke yo te wè yon gran foul ki kòmanse ap suiv Jezi. Now, I don't know how large this crowd is, M pa konnen ki mezi gran foul sa. but apparently a lot of people began to hear about Jesus, Men aparaman, anpil moun te kòmanse tande de Jezi. and a lot of people began to follow him. Epi anpil moun kòmanse ap suiv li. And as Jesus is walking, Pandan ke Jezi ap mache, Jesus turns around. Jezi vire. And Jesus doesn't say, "Wow, I have a large people. Thank you for coming." Jezi pa di, "Oh, gade moun ki dèyè m, mèsi bokou." He says, "Look, all of you that's following me, Li di, wè, nou menm tout moun sa k ap suiv mwen an. if you're not ready to hate even your own family members for the sake of me, Si w pa prè pou rayi menm pwòp fanmi w akoz mwen menm, you're not worthy of following me." ou pa merite pou ap suiv mwen. Now, see, now that is not a formula to grow your church. Sa se pa yon fòmil ki pou te grandi legliz. If you want to continue growing your church, Si w bezwen grandi legliz, you continue saying nice things to the crowd. Men se pou ta di bon bagay dous a foul la. But Jesus is not concerned with the size. La, Jezi pa enterese de foul la. Jesus is concerned with the depth. Jezi enterese de pwofondè, de kisa ki anndan. And so that's what we see here in this passage. Se sa nou wè la nan pasaj sa. Even in Corinthians, we understand Menm nan Korentyen, nou konprann. where Paul says that, where Paul says that He watered Apollos, I'm going to probably mess up the verse, but I'm gonna, 1 Corinthians 3, verse 6 to 11. 1 Korentyen 3, vèsè 6 a 11, se kote Pòl ap di, mwen awoze, Pòl, Apolos fè lòt travay. Paul says, I planted, Apollos watered, but God gave the growth. Donk, li di, tout sa, mwen fè yon bagay, Apolos fè yon lòt bagay, men se Bondye ki fè plant la grandi. Who did the growth? Kiyès ki fè plant la grandi? God. Bondye. Paul did what he was supposed to do. Pòl fè sa l sipoze fè a. Apollos did what he was supposed to do. Apolos fè wòl pa l la. But they leave it to God to bring the growth. Men yo kite rès la a Bondye pou fè l grandi. And so we shouldn't be concerned. All we should be concerned about is being faithful to what God has given us. Donk, sa nou sipoze konsène, se èt fidèl a Bondye. There's a pastor, he's a famous pastor. Gen yon pastè ki trè fame. This American pastor. Yon pastè ameriken. Every Sunday, Chak dimanch. I think it's every Sunday, but he will bring up something on stage with him. Chak dimanch, li pote yon bagay sou chè la avèk li. Some Sundays he will bring a bed. Gen de fwa, li pote yon kabann. And he'll say, "You guys need to stop sleeping in church or sleeping, or you need to wake up in the faith." Li itilize yon analoji pou l di ke sa ke se pou nou sispann dòmi, se pou nou grandi nan lafwa. Sometimes he'll bring a pool. De fwa, li pote yon pisin. It's a big church, Se yon gran legliz. so they could fit that. Yo ka mete bagay sa anlè a vre. But every single time he's just doing something just to entertain the crowd. Chak dimanch, li pote yon bagay vre. Poukisa? L ap eseye fè foul la plezi. But friends, his sermons lack depth, I would say. Men sa m ka di w, se ke mesaj li a manke pwofondè. It's entertainment driven. Wi, mesaj li a, sa k ladan l vre, se bon plezi l ap bay. Every sermon is just trying to entertain people. Chak dimanch, se eseye fè moun kontan, fè moun plezi. And I want you to understand that because Jesus, God, Paul says this, that in 2 Timothy chapter 4, verse 3. Paul, m ap di nou ke Paul di la nan 2 Timote. 2 Timothy chapter 4, verse, let's begin from verse 2. 2 Timothy chapter 4, verse 2 to 4. 2 Timote, chapit 4, vèsè 2 a 4. This is what he says. Men sa l di. So, if there's any pastors listening to me on YouTube, this is what he says. Look at what Paul says. Si gen pastè k ap tande nan YouTube, gade sa li di la. He says, "Preach the word. Li di, prêche la parole. Be ready in season and out of season. Li di, insiste en toute occasion, favorable ou non. Reprove. Reprann. Rebuke. Censure. Exhort. Exhorte. With complete patience and teaching." Avec douceur et en instruisant. Look at verse 3. Vèsè 3. "For the time is coming when people will no longer endure sound teaching." Paske gon lè k ap rive, moun p ap enterese nan doktrin sèn ankò. But they will accumulate for themselves teachers. Men yo pral akimile pwofesè. Or I'm sorry, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers. Men lefèt ke yo pral gon demanjezon pou yo tande yon bagay konsa, yo pral bay yon foul de doktè. To suit their own passions. Pou fè tèt yo plezi. And will turn away from listening to the truth and wander into myths. Epi, faisant ceci, y ap vire tounen bay levanjil do. People, crowds are always drawn Foul ka toujou rasanble. To listen to people that will tickle their ears. Foul ap toujou rasanble pou yo tande moun k ap ba yo bon ti pawòl nan bouch, nan zòrèy. As long as it's a nice little word that you hear, you're happy. Depi ap bon ti pawòl ap tonbe nan zòrèy ou, l ap fè w kontan. And I want us to be careful with this. M ta renmen nou pridan avèk sa. That we don't go to church to be entertained. Ke nou pa al legliz pou nou al chèche jan de plezi sa yo. That we go to church to bring God glory. Nou al legliz pou nou bay glwa a Bondye. That we go to church to see God. Nou al legliz pou nou wè Bondye. To encounter the living God. Pou al rankontre Bondye vivan. And sometimes the living God will humble us. Dèfwa, Dye vivan sa, l ap bese w. But But we must be careful that we are a God-centered church. Men fòk nou pridan pou ke nou yon legliz ki gen Bondye nan mitan. We must be concerned with God-centered music. Fò nou pridan avèk ki mizik ke legliz ou ap tande. Èske Bondye ladan li? There's so many times you listen to songs, Anpil fwa gen lè chan w ap tande. And sometimes the songs are centered around feelings. Ou tande mizik la vre, men ou santi se yon kesyon de santiman ki nan mizik sa yo. And maybe a lot of songs, some of the songs, Gen anpil chan. I was talking to Vanov yesterday, we were talking about that. Mwen t ap pale avèk Vanov yè de sa. Some of the songs that we listen to in church or music or, yeah, in churches, Anpil chan ke w ap tande nan legliz yo. They're talking about their feelings. W ap tande legliz ap eksprime santiman moun. They talk about they love the presence of God. W ap tande di kòman yo renmen la présence de Dieu. And all the time, and it's just repeating after over and over again. Epi, fò w tande y ap repete menm pawòl la, repete, repete l ankò. But then the truth about God is not being developed in the songs. Men lè w gade laverite Bondye pa, ou pa wè l nan chan vre. So we need our minds to be engaged about the truth of God. Ou bezwen lespri w pou l konekte avèk la vérité de Dieu. And then to let our hearts follow. Epi donk, kè lè sa ap swiv. We do not want it to be our emotions that lead. Nou pa ta swete ke se emosyon nou k ap kondwi, k ap mennen. But we want our minds to be engaged with who God is. Men nou bezwen lespri nou pou l konekte avèk kiyès Bondye ye tout bon. You see when Jesus was talking to the Samaritan woman? Èske ou swiv lè Jezi t ap pale avèk fanm samaritèn nan? He says that the true worshipers will worship in what? An espri. Li di, les vrais adorateurs ap adore an espri e an verite. Sometimes we just want to worship in spirit, but we don't want to engage our minds in truth. Defwa nou vle adore an espri, men nou pa vle konekte lespri nou dans la vérité. We're not engaged in the content of what's being said. Nou pa konekte vre, pa gen koneksyon vre nan sa k ap di a. We just want emotions at times. Nou jis bezwen emosyon. You think about the song, "How Great Thou Art." Ou tande chan, ou konn tande chan sa ki di, "Oh, konbyen ou gran." It says, "Oh Lord my God, Li di, Dieu Tout-Puissant, when I in awesome wonder quand mon cœur considère consider all tout l'univers." Alò, the works thy hands have made. Di tout bagay sa yo ke men ou fè. You see the depth of that song? Èske ou wè pwofondè ki nan chan sa? Instead of just saying, "Your presence, your presence, your presence." Olye pou chita plede di, prezans ou, prezans ou, prezans ou. We need depth. Nou bezwen pwofondè. And we need our minds to be engaged in truth. Nou bezwen lespri nou konekte dans la vérité. And as our minds is connected to the truth, Donk, pandan ke lespri nou konekte dans la vérité, your hearts will naturally follow. Kè ap natirèlman ap swiv lè sa. Do not try to just sing songs just for emotions. Pa sèlman eseye chante chan pou emosyon. I want to be clear M ta renmen klè. that we do try to seek the presence of God. Nou, il est vrai que nou eseye chèche la présence de Dieu. And I want to be clear that it is biblical that we should seek that we seek the presence of God. Epi, li biblik ke nou chèche la présence de Dieu. But if we're just all about our emotions and feelings, Men si w sèlman, sa li santre sou emosyon avèk santiman, with no real content, pandan ke pa gon kontni ki vrè ladan, it's going to be all emotion. Donk se sèlman emosyon l ap ye lè sa. And your mind is not going to be engaged with truth. Lespri w pa pral konekte avèk laverite. So even as leaders, as we are leading congregation, as we're singing, Menm lidè moun yo, moun k ap kondwi kongregasyon an nan mizik, even as we're thinking about what songs we should select, E menm lè w ap panse de ki chan ou ta sipoze chwazi, let's not think of, I wonder how will the congregation feel after this song? Pa panse, pa mete nan tèt ou, ah, m ap chwazi chan sa paske m bezwen wè kijan kongregasyon an pral santi l lè l ap chante chan sa. But would the congregations have great thoughts about God through this song? Ou bezwen gade, èske kongregasyon sa ap gen bon panse de Bondye pa mwayen atravè chan sa. Will the congregation be fixed on God? Èske kongregasyon an ap fikse l vè Bondye? Or will they just be fixed on their emotions? Oubyen èske y ap santre sou emosyon yo? See, there's a difference, my friends. Bon, gon diferans la. We want to be a God-centered church. Nou vle yon legliz ki santre sou Bondye. And it's not only in the singing, Se pa sèlman nan chante, it's also in the sermons. Se osi nan mesaj la. There is a kind of sermon that is man-centered. Gen de mesaj ki se mesaj ki pou fè, ki se lòm ki o sant la. And it's not God-centered. Se pa Bondye ki o sant mesaj la. Preaching that is man-centered Predikasyon ki se lèzòm ki nan mitan, oubyen ki santre sou lèzòm, elevates humans. W ap wè li leve lòm. Preaching that is God-centered elevates God. Alò ke predikasyon ki gen Bondye o sant li, li leve Bondye. God's glory is why they preach. La gloire de Dieu, se pou sa y ap preche. And that should be our aim. Se sa ki ta sipoze fokis nou. If you're teaching, if you're preaching, or whatever ministry that you have, Si w ap ansenye, que l'on enseigne, que l'on prêche, kèlkeswa ministè ke w genyen, your aim should be the glory of God. Bi w ta sipoze la gloire de Dieu. We should always be reminded that God is here with us. Ou ta sipoze toujou sonje ke Bondye li la nan mitan. And yes, the congregation is here. Et aussi, la congrégation est là. But we should remember this one audience. Men ou ta sipoze sonje odyans sa, God, ki se Bondye, who is in our midst. Ki au milieu de nous. And we ought to lift his name up. E nou bezwen leve non li. God-centered ministry elevates God. Bondye, ministè ki mete Bondye devan, li leve Bondye anlè tou. See, there's a temptation for preachers Gen tantasyon ke predikatè pran ladan li. Even as we're preparing for sermons, Pandan ke n ap prepare mesaj, to think of how will people react towards this or saying that. Defwa predikatè ap panse, ah, lè m di tèl bagay, m ap panse kòman kongregasyon ap reyaji a sa. But what we should be concerned about Sepandan, sa nou ta sipoze konsène, is not towards the congregation. Se pa vè la kongregasyon. Although I do think that it's good to speak in a way where people are drawn to the message. Wi, mwen panse li bon, pandan ke mwen panse li bon pou pale nan yon fason pou ke kongregasyon an ap suiv ou. And sometimes we have to be creative in a way that we say things. Defwa tou, li bon pou être créatif, oubyen pou, ta ka di pou, avèk yo nan sans w ap chwazi mo yo. However, our main concern is God being glorified. Sepandan, bi prensipal ou ta sipoze pou ke Bondye glorifye. So we ought to have this view in mind of how can I allow the congregation to see the glory of God? Donk, nou ta sipoze genyen nan panse nou kòman m kab kondwi kongregasyon sa pou l genyen, pou l wè la gloire de Dieu. You know, sometimes, Defwa, or before I get there, is there a way in which I can help you see his worth and his beauty and all his greatness? Epi predikatè ta sipoze wè kòman, èske gen yon fason m ka eseye ede kongregasyon an wè sa Bondye, la grandeur de Dieu, sa Bondye vo, sa Bondye ye. You know, sometimes it is encouraging Defwa li ankourajan, when even after the sermon, menm apre mesaj la, someone approaches me Bon, gen moun ki konn apwoche m, and they say, "Wow, look how great God is." Yo konn di, oh, gade kòman Bondye gran. And it's not that, you know, people can encourage me and say, you preach really well and all of these different things. Moun ka konn ankouraje m, yo di, ah, monchè, ou preche byen, yo di bon ti pawòl. But what I want Men sa m bezwen, is people not to see the instrument, se pou yo pa wè enstriman, but people to say, "Wow, look how great God is through that sermon." Se pou yo wè kòman la grandeur de Dieu à travers ce message. We want to be like John the Baptist. Ou ou ta vle pou tankou Jan Batis. That he must increase and I must decrease. Pou l di ke fò Bondye leve, mwen menm fò m bese. Like, why can we not put God in such a way where people see his glory? Poukisa nou pa ka mete Bondye nan tèlman wotè pou ke moun ka wè laglwa Bondye? That is a God-centered ministry. Se sa ki yon ministè ki santre sou Bondye. Friends, I want that if this year, M ta vle pou ke ane sa, that everything that we do in ministry, pou ke tout sa n ap fè nan ministè, that we can encounter the living God. Pou nou ka jwenn Bondye vivan ladan li. That we don't have to, that it's not the preacher that you see. Men predikatè ke w wè yo, That it's not just each other that we see. Se pa sèlman wè youn lòt. But that we will encounter the true and living God. Men pou ke nou rankontre la présence du Dieu vivant. That's what people are here for. Se pou sa nou la. People are not here to hear me. Moun pa la pou vin tande Pastor Woodley. The Lord is who people are here for. Moun vini pou tande Bondye. And we don't want to do anything to distract from that. Nou pa vle fè anyen pou nou kite chemen sa. This is why, well, I won't go there. Through the Bible, as we read the Bible, Pandan ke n ap li Bib la, you see the storyline of the Bible. Ou wè istwa ki devlope nan Bib la. Everything is about God. Tout sa w wè se au sujet de Dieu. And what God is doing. E kisa Bondye ap fè. God is on a mission. Bondye li nan yon misyon. And we get to join God in his mission. E nou gen privilèj pou nou jwenn Bondye nan misyon sa. The story is not about us. Listwa Labib la, se pa au sujet de nou. So, what I mean to say is that Sa m vle di pa la, that we exist for God, God does not exist for us. Nou egziste pou Bondye, men se pa le contraire. And there are times when ministries Gen de fwa nan ministè, where it seems as though God is simply here just to make you happy. Se kòmsi ou ta panse ke Bondye gen lè sèlman la pou l fè w kontan. That God is here just simply to have you have the best comfortable life ever. Se kòmsi Bondye la sèlman pou l ban nou meyè, lavi ki pi konfòtab la ke jamè. But God does not exist for you. Men Bondye pa egziste pou ou menm. We exist for God. Nou egziste pou Bondye. And whatever God does in your life, Kèlkeswa sa Bondye fè nan lavi w, He can twist you, li ka tòde sa, He can turn you, li ka vire w, He can do whatever He wants with you, li ka fè sa l vle avè w. But your life is for His glory. Men lavi w se pou laglwa de Dye. Look at the Apostle Paul with me. Gade apot Pòl avèk mwen. While he was in prison, Pandan ke l nan prizon, in the book of Philippians, nan liv Filipyen, he's saying he is rejoicing. Li di l ap rejwi. Why? Poukisa? He says, I'm chained. Paske mwen nan, li di mwen nan chenn. But the gospel is not chained. Men li di levanjil la pa an chenn. See, as I'm in prison, Li di menm kan m nan prizon, I was preaching the gospel, m ap preche levanjil. And other people were getting saved. Lòt moun ap sove. You see, the kind of teaching that we're learning Ou wè ansèyman ke n ap aprann yo, is that God is here to make you comfortable. Se ke Bondye la pou l fè w kontan. So that if God were to send you to prison, Se ke si Bondye ta janm kite w al nan prizon, you would be crying. Ou t ap kriye. You would say, Why does God have me here? Ou t ap di, poukisa Bondye kite m al tonbe la? And then you don't understand that you are living for God. Ou pa reyalize ke w ap viv pou Bondye. And that God might have you there for a reason. E Bondye ka genyen w la pou rezon. Sometimes the difficulty Defwa, li difikilte yo. you see, and why does God have me here? Ou mande tèt ou, poukisa Bondye genyen m la? But a God glorifying ministry Men yon ministè ki ap glorifye Bondye will remind you ap raple w that you're not the important person in the story. Ke se pa ou menm ki enpòtan, moun ki enpòtan nan istwa la. The thing that's important is that you glorify God. Ce qui est important, c'est que ou ap glorifye Bondye. But I'll tell you this. M ap di w sa, Here's a secret. Men yon sekrè. You will find true joy E w ap jwenn la vrè jwa when you are glorifying God. Lè w ap glorifye Bondye. You are not going, I'm going to tell you this. M ap di w sa. You are not going to find joy in elevating yourself. Ou p ap jwenn lajwa lè w ap leve tèt ou. And you might go to a ministry. Ou ka ale nan yon ministè. I don't want to go to this church anymore. Ou di, m pa vle al legliz sa ankò. I'll go to the bigger church. M pral ale nan pi gwo legliz la. And they always make me feel happy. E chak fwa w ale, ou santi w kontan. And I will tell you, M ap di w, you will feel happy. W ap santi w kontan vre. You will get all the emotions. W ap santi tout emosyon yo ap travèse w. But you're not going to experience true joy. Men w p ap janm fè eksperyans avèk la vrè jwa. True joy is when you decrease and God increases in your life. Vrè jwa, se lè ke ou menm ou bese e ke Bondye leve. So when we are speaking truth and you feel like you're nothing, Lè n ap pale verite e pou santi w trè ba, that will be to your benefit. Se sa ki pou benefis ou. I said this in another church that I might have said it here as well, that when you go if you go to take a trip and you see this big mountain called the Grand Canyon, M te di sa kèlke pa ayè, m panse m te di la, la tou, lè w pran yon vwayaj e ou ka rive kote sa ou tande ki rele Grand Canyon nan. Nobody goes there with a mirror looking at themselves and how great they are. Pa gen moun ki ale la ak yon miwa nan men yo epi ap gade tèt yo di, oh, gade kijan m gwo bagay, m gwo zafè. They're looking at the big thing. Lè w rive la, w al gade gwo bagay la. And you forget yourself. E ou bliye tèt ou. You forget that you even exist. Ou bliye si w te menm egziste. Because this great thing is before you. Paske gwo ravin, gwo montay sa k devan w lan. And that's what I find, that's what I'm telling you, and you find true joy in that. E ou jwenn la, se sa m ap di w la, ou jwenn la vrè jwa nan sa. And this is the same thing with God. Se menm bagay la avèk Bondye. When you forget yourself, Lè w bliye tèt ou. When you forget who you are, Lè w bliye kiyès ou ye. But you encounter the living God, E pou fè rankont sa avèk vrè Dye vivan. Believe me, you will find true joy in Kwayemwa, this. w ap jwenn la vrè jwa. So I want to give you an example. M ta renmen ba yo yon egzanp. You coming into a church. Ou vini nan yon legliz. And you're going through some trials. Ou kòmanse ap fè eksperyans avèk kèk eprèv. And then you begin to be afraid. Ou kòmanse pè. And you don't know what to do. Pa konn sa pou fè. You go to a church. Ou ale nan legliz. And this is what you hear. E se sa w tande. God is going to take you out of your situation. Ou tande, men sa w tande yo di. Bondye pral retire w nan sitiyasyon w lan. This year is your year. Ane sa, se ane pa w la sa. You are going to experience a breakthrough this year. Ane sa, tout bagay pral fini, ou pral jwenn yon debouche. And you hear that. Lè w tande sa. And then you get so excited. Ou tèlman kontan. And you say, "Amen." Ou di amen. Further along, Epi, men pandan w kontinye ap viv, the preacher continues to say, predikatè, menm predikatè sa, kòman, kontinye ap di. He says that if you sow these blessings and you give this amount, God will bless you 10 times fold. Li di, si w vini, ou bay pòsyon sa nan anvlòp la, Bondye ap ba w 10 fwa sa, sa w bay la. And you know for sure that God is going to give you this breakthrough. E ou te deja konnen ke Bondye pral ba w yon debouche nan mesaj avan. Now you are happy. Kounye a ou kontan, wi, wi. You leave, Ou ale. And you are the happiest. You say, you call all your friends and you call all your family members, you tell them, "You need to come to this church." Ou rele tout moun ou konnen, zanmi, fanmi, ou di, se pou nou vin legliz sa. Now, I want you to stop here. M ta renmen w fè yon kanpe la. You go to another church. Kounye a ou ale nan lòt legliz. And in this church, Nan legliz sa, you hear the preacher say, ou tande predikatè a k ap di. "You are in pain. Li di, ou nan doulè. But God can use your pain to glorify himself right now. Ap di, men Bondye ka itilize doulè w la pou l glorifye w kounye a la. God can use you even now in the midst of your pain. Bondye ka itilize w la, menm nan mitan penn ou, doulè w la. That God can use it for his glory. Bondye ka itilize doulè w la pou sa glwa. So the purpose of your pain Li di rezon la ke pou doulè w la, is not to get out of it, se pa pou w sòti ladan li. But in the midst of it, Se ke au milieu de votre douleur, to know how to glorify God. Pou konnen kòman pou glorifye Bondye. And God could show you off. Bon, donk li di, Bondye ka pran w, itilize w, fè wè w. Look, I want the world to see. Bondye ka mete w devan mond sa pou fè lemonn wè. M ta renmen nou wè. Look at my faithful servant Gade sèvitè fidèl mwen sa. who continues to serve me Kontinye sèvi mwen. even in the midst of his pain. An depi de ses douleurs. And so, as you're hearing those sermons, Lè w ap tande mesaj sa, you understand that, wow, God can actually get glory from me even in my pain. Ou reyalize ke, wow, Bondye ka menm pran glwa nan mwen, menm lè mwen nan doulè. One sermon will bring you a lot of emotions, Yon mesaj ka pote yon pakèt emosyon nan lavi w, but no depth. Men pa gen pwofondè. The other sermon, you can carry it for the rest of your life. Yon lòt mesaj la, ou ka pote li avè w pou tout rès lavi w. Friends, I don't know why at times God puts certain things in your way. M pa konnen poukisa defwa Bondye kite yon seri de bagay rive sou chemen w. I can't understand some of God's ways, honestly. M pa ka konprann, gen yon seri de fason Bondye ke m pa ka konprann, onètman. Why certain people have to die. Gen yon seri de moun w ap mande, poukisa moun sa sipoze mouri? Why certain people have to experience this particular sickness. Defwa gen moun w ap mande, poukisa moun sa oblije fè fas a maladi sa? God knows what he's doing with his children. Men Bondye konnen sa l ap fè pitit li yo. In Sunday school, we learned this today. Nan école du dimanche, nou aprann sa jodi a. When Jesus told Peter that he's going to die for him, Lè Jezi di Pyè ke li pral mouri akoz li menm. Peter looked and he saw the disciple that Jesus loves. Peter vire, li gade, li wè disip sa ke Jezi renmen anpil la. He says, "What, Lord, what about him? Pyè di Jezi, bon, e misye menm, sa, qu'en est-il de lui? Is he going to die for you too? Èske l pral mouri pou ou tou? You just told me that I'm going to die." So, ou fèk sot di m la, mwen menm pral mouri pou tèt ou. Jesus says, if it's my will for him to live or die, Jezi, sa se avèk gade m, si m vle pou l viv oubyen si m vle pou l what's that to you? Kisa sa vle di? You follow me. Ou menm, suiv mwen. What God has for one Christian, he might not have for the other Christian. Sa Bondye gen pou yon kretyen, se pa li l gen pou lòt kretyen. Don't worry about what God is doing with this other Christian. Pa enkyete de sa l ap fè avèk yon lòt kretyen. You follow him. Suiv Jezi. And so we need these kinds of truths as we are walking along in our Christian life. Nou bezwen jan de verite sa yo pandan ke n ap mache nan vi kretyèn nou. We don't need entertainment. Nou pa bezwen plezi. We need truth. Nou bezwen verite. The truth of God's word. Nou, la vérité de la parole de Dieu. And so that's what a God-centered ministry would look like. Men kisa yon ministè ki santre sou Bondye sanble? I don't know how much time we have, but I'm going to try to cover what we have to cover. A God-centered ministry also means Yon ministè ki santre sou Bondye osi vle di that we are under God. Li vle di ke nou anba Bondye, nou sou kontwòl Bondye. God is the one who decides everything that we do in church. Se Bondye ki deside tout sa ke n ap fè nan legliz. What do I mean by that? Sa m vle di pa sa. We do not add anything to worship that is not explicitly in the text. Nou pa adisyone okenn lòt ti flè nan adorasyon ki pa ap glorifye Bondye. Okay, I'm going to explain something to you, M pral eksplike yon bagay. And I hope that it makes sense. M swete l fè sans pou ou. There are some ministries Gen kèk ministè that believe that as long as it's not explicitly forbidden in the scriptures, we will do it. Yo kwè ke osi lontan ke Bib la pa di pa fè l, men yo menm yo kwè yo ka fè l. Does that make sense? Èske sa fè sans pou ou? But then there are other churches that believe unless it's explicitly in the text, we will not do it. Ah, gen lòt legliz ki menm di konsa ke, oh, amwen ke Bib la di fè l, se pa sa nou pa fè l. So I am in the position Mwen nan yon pozisyon that I believe only if it's in the text we will do it. Mwen kwè ke se sèl, se si l nan tèks la pou fè l. Watch what I mean. Gade sa m vle di. I'm going to give you an example. M ap ba w egzanp. Praise dancing. Ah, sa yo rele, bon, yo pa gen tèm sa an kreyòl, but praise dancing, se lè moun ap fè dans devan Bondye. Yo di pral fè yon dans devan Bondye. So you'll see a lot, maybe they'll do like a little praise dancing over here, and a lot of churches do it. Ou anpil legliz fè li kote moun ap fè yon dans devan Bondye. Yo di praise dancing. I personally do not do it. Mwen menm, mwen pa fè sa. And I don't recommend it. Ni tou m pa rekòmande moun fè l. I'm going to tell you why. M ap di w poukisa. The position that I hold with regard to a church Pozisyon ke mwen genyen, mwen ladan lan, pa rapò a legliz. I believe that if it's not in the text, Mwen kwè ke si l pa nan tèks biblik la, we're not doing it. Nou p ap fè li. Make sense? Èske l fè sans? The other camp will probably say, unless God says this is sin, we'll do it. On lòt legliz ka tande mwen di sa, li di, a, mwen menm, monchè, amwen ke Bondye di se on peche li ye. Si se pa peche li ye, m ap fè l. But I believe that God has everything in His Word for us in the church. Mwen rete kwè ke Bondye gen tout bagay ke nou bezwen konnen nan liv la. And so if we will only do the things that we find explicitly in the text. Donk, n ap fè sèlman sa ki trè klè, eksplisit nan Bib la. And so everything in every ministry and everything that we do, we will only do that which is explicit in the Word of God. Donk, tout sa n ap fè, n ap fè sa ki eksplisitman, ki klèman di nan pawòl Bondye a. This is what a God-centered ministry should look like. Men sa yon legliz, yon ministè ki santre sou Bondye ta sipoze sanble. Another thing that we have to do as a church is that we want to be sensitive to wait on God and not presume upon Him. On lòt bagay m ta renmen avèti w sou li, oubyen konsène w sou li, se ke se pou nou ta aprann pou nou tann Bondye olye pou nou presume. Presume, assume that he, yeah. All right, good. Olye, se pou nou tann Bondye olye pou nou asime, olye pou nou fè, pou nou guess, pou nou devine ke tèl bagay pral rive. Now, I'm going to get in trouble. Bon, m pral tonbe nan pwoblèm. So, a lot of times when we talk, sometimes we presume that God is truly with us, but at times, is He really with us? Defwa, nou mete nan tèt nou ke Bondye avè nou, men èske Bondye avè nou vre? We say, God, we feel your presence, we feel your presence, we feel your presence, but is God's presence truly there? Ou konn tande moun ap di, ah, nou santi prezans Bondye, nou santi prezans Bondye, nou santi prezans. Èske prezans Bondye ladan, la vre? And I want us to think about something. M ta renmen nou panse de yon bagay. In a couple of weeks from now, we're going to have something called a revival service. A kèlke semèn de jodi a la, nou pral genyen revèy. But I want us to stop and to think about something. M ta renmen nou fè yon kanpe pou panse a yon bagay. I believe I've said this once before, but there was once upon a time where the way that people used to use the word revival is not the way that we use revival today. Il fut un temps, kote ke lè moun t ap pale de revèy, sa k te revèy lontan, se pa sa k revèy la jodi, nan tan jodi a. I want you to hear me. M ta renmen nou tande mwen. And these are multiple, multiple stories throughout in America and other parts of the world. Sa m ap di la, li baze sou anpil istwa, anpil istwa, non sèlman an Amerik, men atravè lemonn. Where God would visit people. Kote ke Bondye vizite moun. Let me explain. Ban m eksplike. We would not schedule a revival. Ou pa fè, ou pa schedule yon orè, ou pa yon revèy. People would pray for a revival. Jan te konn fèt, moun priye pou yon revèy fèt. And so what would happen is that people would say, "Come together." Sa k te konn fèt, se ke moun yo vini ansanm, yo rasanble And they would say, "Let's pray for our nation. Lè yo di, ann nou priye, pa egzanp, yo di, ann nou priye pou nasyon nou an. Let's pray for this town." Oubyen yo di, ann nou priye pou ti zòn nan la. And they would meet day after day, maybe. Epi yo t ap rankontre jou apre jou. Month after month, year after year. Mwa apre mwa, ane apre ane. And all of a sudden, God will show up. Ah, epi soudènman, Bondye fè yon aparisyon. What do I mean? Sa m vle di? These are stories, real stories. Sa se istwa ki vrè. People were in the club. Moun, de moun ki te konn nan klèb. Dancing. Ap danse. And all of a sudden, Epi soudènman, they all felt convicted. Epi yo santi yon konviksyon. And they all ran into a church to a prayer meeting. Yo kouri, yo kite, y al chèche yon legliz, nan yon sèvis de priyè. And they're crying, crying. They don't know what's going on. Y ap kriye, yo pa menm konn sa k t ap pase. They don't know that across that people were praying that God would do something. Sa yo pa konnen, yo pa konnen petèt lòt bò lari a, gen yon se gwoup moun ki t ap priye pou yon bagay rive. In the whole town, Nan tout zòn, nan tout ti vil la, people, churches were packed. Legliz yo te ranpli. And people were just started to come to church. Moun kòmanse ap vin legliz. The police officers had no one to arrest in the town. Polis yo pa menm jwenn moun pou arete ankò nan vil la. Because there are stories of God just visiting a town. Paske te gen istwa kote ke Bondye t ap vizite zòn sa yo, vil sa. What was happening in that town? Sa k t ap sa k te rive nan zòn sa yo? A revival was happening. Se ke gon revèy ki t ap. My friends, Zanmi m yo, I wish that one day we can do a story of the history of revivals. M swete ke yon jou nou ka fè yon mesaj sou listwa revèy yo. Because we cannot plan a revival. Paske nòmalman, ou pa ta sipoze planifye yon revèy. We can only pray that God would have a revival Ou ta sipoze priye pou Bondye fè yon revèy. And so what would happen? Sa nòmalman konn rive. It would be thousands upon thousands of people would be saved. Lè jan bagay sa yo fèt, dè milye, dè milye, dè milye de moun. And imagine all of Brooklyn. Imajine w tout sa t ap fèt nan Brooklyn. That 90% of the people in Brooklyn just all of a sudden are starting to go to church. They're all praying. They're all crying all night. Imajine w, 90% moun ki nan Brooklyn ap vin legliz, ap chèche Bondye, ap kriye nuit e jou. Because churches were praying for a revival. Paske gen legliz ki t ap priye pou yon revèy. You see, if we want to be a God-centered church, Si w bezwen yon legliz ki santre sou Bondye, let's not presume upon God. Ann nou pa sèlman panse, konprann? Panse ke Bondye ka fè tèl ou tèl choz. Let's wait upon God. Ann nou tann Bondye. The real God. Vrè Dye a. And so what happened? I'm going to tell you what happened. M ap di w sa k rive. What ended up happening is that years later, Sa k rive vre, se ke ane pli ta, dè ane pli ta, a lot of people, they saw what God was doing in towns. Anpil moun, yo vin wè sa Bondye t ap fè nan vil la. And what ended up happening is that people began to say, "We want the same thing." Anpil moun di, oh, nou vle menm bagay sa. And so what people started to do is they started to play on people's emotions. Lè ou wè kòman Bondye sove yon pakèt moun, yo vin di, m ap fè menm bagay sa. Epi yo jwe sou emosyon moun. And so they started to play music. Yo kòmanse ap jwe mizik. And they started to do things in a way to get people to cry, in a way to get people to have an emotional effect. Yo kòmanse ap di de bagay, fè de bagay pou atire atansyon moun, epi moun yo, yo jwe ak emosyon moun, epi moun yo kòmanse ap, yo tonbe nan sa vre. And so what we do is we try to do the things that look like a revival. Donk, lè sa, lè w fè sa, sa w fè, ou fè yon bagay ki sanble ak revèy. But in reality, nothing happened afterwards. Men an reyalite, anyen pa rive apre sa w fin fè a. And so when we say revival, Donk, kisa nou di de revèy? I'm not saying we shouldn't call what we're doing a revival. M pa di pou nou pa rele sa nou pral fè nan semèn nan la, m pa di pou nou pa rele l revèy. What I'm saying is that it's changed. Sa m vle di se ke sa chanje depi jan, orijinèlman jan l te ye a kounye a. Now people want to call people up to the altar. Kounye a sa nou fè se ke n ap rele moun vin sou chè. And they'll play like a little music in the background. Yo jwe yon ti mizik nan byen ba. And their emotions will be stirred. Epi sa w tande a tou, gon bagay k ap travèse yo, emosyon yo kòmanse ap sekwe. And people go home just the same way. Epi jan yo tounen lakay yo, jan yo te vini. What I'm saying Sa m ap di, is that if we are to be a God-centered ministry, si w vle pou èt yon ministè ki santre sou Bondye, we pray. Se priye dabò. We pray. Nou priye. We pray. Nou priye. We pray. Nou priye. We pray. Nou priye. Until God shows up. Jiskaske Bondye parèt. We do not presume on God. Nou pa eseye jis panse, fè panse. God could do a mighty work amongst us. Bondye ka fè gwo bagay nan mitan nou. But we do not assume God. Men nou pa ta sipoze jis fè sanblan. Oh, we feel your presence, we feel your presence, we feel your presence. Oh, nou santi prezans ou, nou santi prezans ou. What we must do, friends, Sa nou sipoze fè, mezanmi. We should truly seek after God. Nou sipoze chèche Bondye. The real and true and living God. Le Dieu réel et vivant. And as we seek him, E pandan ke w ap chèche li, we see if God would meet us. Lè sa w a wè si Bondye p ap vin rankontre w. We wait for God, friends. Nou tann Bondye. And one day we'll have a chance to talk about this, but in our series. But we also will talk about conversion and its relation to waiting on God. Yon jou, yon lòt jou, n a gen chans pale de tout sa, e nou ka pale de konvèsyon e kòman w ka rankontre Bondye. But for now, we will close. And as we close, I want to address my friends here who may not be a Christian here. Pou kounye a la, nou pral klotire. Pandan n ap fè tèmine, m ta renmen adrese kèk nan nou la, petèt ki ka pa ko konnen Bondye. For those of my friends here who are not Christians, Pou zanmi m sa yo ki la, ki pa ko kretyen, you are created to glorify God. Ou kreye pou glorifye Bondye. Do you hear me? Èske ou tande? My friends who are not Christians, Zanmi m yo ki poko kretyen, you are created to bring glory to God. Ou te kreye pou ka pote glwa ba Bondye. But I want to tell you something. Men m ta renmen di w yon bagay. God will get glory from your life whether you want it or not. Bondye ap pran glwa nan lavi ou, ke ou vle l ou pa. You will glorify God either in hell. W ap glorifye Bondye swa dan lanfè. And what do I mean by that? Sa m vle di pa la? God, you can keep sinning. Ou ka kontinye nan peche. Keep sinning and keep sinning and keep sinning and keep living in sin. Kontinye nan peche, kontinye peche, kontinye. God is going to demonstrate to the world what he does with sin. Bondye ap montre, ap demontre mond lan sa l fè ak peche. And his justice is glorified. Epi jistis li ap glorifye. Meaning that he shows to the world Men, ce qui veut dire que l ap montre mond lan that he is not light with sin. Ke li pa danse kole ak peche. So that God can get glory from you. Ke Bondye ka jwenn glwa nan ou menm. Whether you like it or not. Ke ou vle l ou pa. But you don't want that. Men ou pa vle sa. You don't want God to get the glory in your life where he sends you to hell. Ou pa ta renmen tann pou Bondye pran glwa nan lavi w pandan ke l voye w nan lanfè. What you want is right now to submit to God now. Sa k ta pi bon pou ou, sa w vle se soumèt a Bondye mentnan. And how can you submit to God? Kòman m ka soumèt a Bondye? Well, none of us have glorified God in the way he deserves to be glorified. Sonje, pa gen youn nan nou ki glorifye Bondye nan fason l ta sipoze glorifye. It's only Jesus Christ that glorified God in the way that he's supposed to be glorified. Son sèl moun ki glorifye Bondye nan fason l sipoze glorifye, se Jezikri. And so that's why the Bible says, "For all have sinned and fall short of God's glory." Se sa k fè Bondye, Labib di nou, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. But guess what? Men devine tou. Because of Jesus Christ's obedience, Akoz de lobeyisans de Jezikri, you can have eternal life. Ou kapab gen lavi etènèl. Because Jesus died for you. Paske Jezi mouri pou ou. Jesus died for your sins. Jezi mouri pou peche ou. Jesus died so that you can have life. Jezi te mouri pou ka gen lavi. The gospel message is free, friends. Le message de l'évangile est gratuit. Yes, you've fallen short of God's glory. Wi, se vre, nou fall, nou tonbe lwen de la gloire de Dieu. But Jesus Christ offers you the hope of eternal life. Men Jezi ap ofri lespwa de la vie éternelle. He paid your sins for you. Li deja peye peche yo pou ou. Are you willing to accept Jesus Christ? Èske ou enterese pou aksepte Jezi? Are you willing to trust in Jesus Christ today? Èske ou enterese fè Bondye, fè Jezi konfyans jodi a? That is what you need. Men sa ou bezwen. And for the rest of us, E pou rès nan nou, as a church, antanke legliz, we're not going to seek after entertainment. Nou pa ap chèche plezi. We're not seeking after a large crowd. Nou pa ap chèche yon gran foul. We're going to seek to glorify God. Sa n ap chèche fè vre, se pou nou glorifye Bondye. We're going to seek to lift God's name up. N ap chèche leve non Bondye anlè. Let's continue to lift the name of God. Ann nou kontinye leve le nom de Dieu. And be encountered with the living God. E avèk sa, nou ka rankontre avèk le Dieu vivant. Amen. Amen, amen.